Gade m byen pou wè lè fin ou pa vle ban m lajan. Oh, m pap ka nan bagay sa avè w non. Antoulèka. Gade yon lavi. Gade djaz, gade djaz sa non mesye. Timoun sa yo, 2000 sa yo wè la, y ap mache ak tout dife limen nan mouda yo. M pa wè Esther depi avan yè, fò m al lakay li wi. Ey madam banm bagay ou. Ey granmoun poze nèg wa kesyon. Poze. Kisa? Fòm separe pa. Ale, ale, m pa bezwen nèg ki pap banm lajan. Gad kòman m bèl. Soti, soti, soti. Nèg la chita la pap bay moun lajan, l ret la nan kò moun. Vire tounen se kouche. Tenis ou. Oh, oh. Ah. Gade. Men soti, m pa konn bagay tenis. Depi epòk mwen te achte yo, soti. M pa nan bagay sa avè w. Soti, enpav. Fòk fout chita la pap bay moun lajan vire tounen gade vye tenten nan telefòn. Mwen m pa nan bagay sa. Pa vin fè kòlè m moute la. Cheri, cheri. Cheri ki, oh ou poko ale toujou, m ap fèmen pòt la wi. Ale. E la deyò m mete w. M te gentan konnen, m te gentan konnen konsa pou se met moun wi. Wi, wi. E sa menm, e sa menm deyò m mete w. Deyò m mete w ale sanwont. Ou pa bay lajan lè fin ou bezwen fanm. Sanwont. Bon m fin dèyè m wè bagay yo. Sa va gade w deyò, deyò m mete w. Sanwont ou pa bay lajan lè fin w ap fè frekan lè moun vin kay moun. Lè zanmi m vini w ap fè frekan avè yo. Sanwont, deyò. On zanmi w vin la m menm leta sou la m pat manyen. M ap voye dlo sou w la wi. Si w te vle, mwen m ale tou wi. Ebyen djòb paw, m pa bezwen w. M pap vin lakay ou ankò. Sanwont. Al dèyè travay ou fè. Ou pa nou bezwen, nou pa gen timoun, nou pa gen timoun. Oh oh, ebyen kisa, ou pa bay lajan, sa m fè w. Ou ap toujou ret nan bwè bave. Sa pa regade w, sanwont, enpav. Cheri, m santi w bay tèt ou pwoblèm. Pa bay tèt ou pwoblèm. M sitèlman fidèl avèk ou, bon m pi rèd ke Fidel Castro. Pa fè sa non cheri. Pa di m pap pran ni. Fè sa domine m anpil wi. Pa fè sa. Pa dòmi non, pa kè m vin piti. M wè w kase. Hein. M ap pete vrè souri a nan vizaj ou tande. M ta swete sa. Kraze m ta swete sa. M ap pete l nan vizaj ou. Oh Bondye. Alò pou Esther pèmèt li frape w. M ap koze avèk li. Ou wè m sot eseye rele l nan telefòn la. M pa ka jwenn li. Men monchè, sa ap di pou li. M ap swiv pou m wè, paske mwen m pa janm kwè nan sa w di m ankò non. Non se serye, pa fè sa. Ban m chans la. Joël m di w la m M ap pwouve w ki amou ke m gen pou ou. Rad mwen tou pare nan malèt mwen. Depi w fè yon tenten la, pitit mwen, gaz kole. Ki kote m pral fè tenten an la? Granmoun fè sa w vle. Oh Bondye, kijan m ta fè pou m, ki priyè w vle m fè pou ou ankò? Wouy! Mèsi cheri, mèsi. Ann ale non. Bagay yo vin chanje kounya, lontan w te konn fè ti jwèt lakou ansanm avèk mwen, kounya pa gen sa ankò. Mesye, pou jan bagay la ye a la mesye, lè map viv pou kòm mesye, m pa ka gen yon moun menm mesye, jan m bezwen yon fanm la mesye, e m pa nan timoun 2000 la. M bezwen yon bon fanm la menn, yon moun 1900 oubyen ki gen la, ki gen lajan nan menl la ka ban mwen bagay menn. Ay ti jèn men fonksyone kounya men shit! Sa m ka fè la mesye? M pa vle al koze a nenpòt fanm tou. Antouka banm tann pou m wè. Ay m konnen m ka jwenn bon bagay la. Madam, bon silvouplè ou ka koute mwen? Silvouplè. Kisa ki tèks sa? Non madam, se yon fason pale. M ap tande w. Bonswa. Kòman ou ye? Anfòm wi. Pandan w ap vini la, ou enpresyone m anpil wi madam. Ah bon? Wi. Tèt chaje. An pasan, kòm mwen wè w prese, bon, ou gen dwa di m pa galan tou, men ou ka ban m nimewo telefòn ou silvouplè? Poukisa? Sa pou fè? Ah, jis pou m ka di w yon bagay. Pou di m yon bagay? Mwen kwè. Nimewo telefòn ou pa tèlman enteresan, oke? Non, pa di sa cheri. Wi. M gen pyès mwen. Ebyen ok, ban m ba ou l. Ok, dakò cheri, bon kite pou met pou mwen. Ok, mèt mete li. Mezanmi, jan m wè Ayiti vin ye la kounye sa la, ou pa jwenn travay pou travay, ou pa gen kòb, menm manje ou pa menm ka manje menm. Depi tou lontan, m tande granmoun yo te konn di, timoun se avni peyi. Epi tou jan m wè timoun sa yo ye kounye sa, Sitou gon bagay ki antre yon timoun 2000, timoun 2000. Èske timoun 2000 yo ka pote avni pou peyi sa vre? Jan m wè yo detaye nan lari a konsa. Timoun yo se yon sèl bagay se kwense moun met moun, kwense moun met moun, yo pa gen rezèv menm non. Depi yon moun vin pale avè yo, mèt gen moun deja, yo pap di w non non. Yo kwense moun met moun. Se Bondye sèlman ki ka di yon mo pou Ayiti. Sa ki ou fè m al legliz la bonè konsa? An, ou konnen e mwen k sou pwogram jodi a, e mwen k ap dirije. Menm ke sa, ou pa dwe fè m al legliz la bonè konsa. Ebyen ou konnen depi w ap dirije ou pa sipoze an reta non. Menm ke w pa sipoze an reta, granm maten sa nou pral legliz. Non fòk m rive pou m lapriyè, apre sa pou m monte sou chè a. Bon, apre sa m pral legliz bonè konsa non mwen. Oh oh. Ou pa ka pa ale. Se legliz ou prale, gen lòt Sa l ap di ou menm w ap fè pòz ou. Dat m ap enstwi w. Di m nan. Ou pa konn se timoun 2000 m ye? Ou pa konn sa? Ebyen, ebyen, sa w ap di la m konnen se timoun 2000 ou ye. Si w pa t timoun 2000 ou pa t ap janm ka nan baz ou non. M ap kite ti dezòd sa kanmenm. Jan w konn gason. Ey, ban m nouvèl ti blòdè a non. Li la l poze. Sa t ap jere a, l poze. Sa m poze a? Poze. Kòman w mete l atè? Ou konnen m gen pou m kite peyi a. Ki bò w prale ou menm? Talè, talè. M pral pèse tout yon lòt kote. W ap kite zòn nan? Wi, m pral pèse gason lòt kote. Ki bò w ap lage nou? Ki bò w ap lage baz? Ki bò w ap lage baz la? M ap kite baz. Baz la m ap kite. Kite baz. Ki bò w kite baz la? M ap kite baz. Epi lè m nan baz la m pa ka Ti tèt pwogram yo, ti tèt nèg yo, kiyès ki pral jere yo? Vini, sa fè w ap pale, gade kòman ou detaye nan lari a. Menm anyen ou pa konn. Gade yo, gade yo. E medam pale non. Sa k pase w? Oh, sa w gen bouyon sou mwen konsa? Ou fè m bouyon sou ou? Oh. Ou pa gen dwa wè nou sou wout nou, sou wout nou. Pale non, pale non. Nou pa t al lekòl? Nou pa t al lekòl non. Ou sa montre nou pa la moun? Eh, talè, silans, silans. E pa w rele nou la pou vekse nou, kòman sa? M pa konprann ou. Fè m konprann ou. Poukisa nou pa mete edikasyon an valè pito? Nou te di w nou pa edike? Jan n ap pale a nou edike la? Poukisa nou jis rele nou, pa menm konn sa m pral di nou? Talè, talè, talè. Yo mete w sou lari an pou fè edikasyon moun oubyen pou veye moun k ap pase, pou rele moun, pou fè, pou pale lèd avè yo? Se paske jan m wè n ap mache la a fè m rele nou. Bon m di w, jan w wè n ap mache sa pa enterese w. Kounye a paske m tande timoun 2000 k ap plenyen an, kounye a nou tou vin pran devèl nèt. Ebyen alò, mache kwense moun mete moun. E moun 1900 ou ye, met kò w yon kote, se granmoun ou ye. Timoun 2000 yo, ou pa gen dwa pou ap foure bouch ou nan afè yo, sa pa enterese w. M pa gen pwoblèm non, m konnen se granmoun 1900 m ye. Pandan se tan, ban m poze nou yon kesyon. M ap tande w wi. 9 fwa 4 konbyen l bay? Ou konnen? Reponn. Sa l ap di la? Reponn, nou reponn. Sa w pa lòt la? Sa w ye? 4 fwa 5. Menm 4 fwa 5. Sa l ap di a, m pa konn sa l ap di a. M pa konn 1900 non. E reponn, reponn, bon nou pa konn sa nou konnen. Bon, ou lage. Gade lè yo. Ou pi a kre a. Ale lekòl pito gade konn menm. Gade m pa konn 4 fwa 5 konbyen l bay. Gade yon bann manman akrena gade lè yo. An yo pa konnen non, menm yon pwason non pa ka netwaye. Chet, mesye! Ki sanzabòz ki rele m la, malfra sa nan lè sa ki vin rele m la? Kyèt m pa wè non. Ban m met linèt la. Ee! Linèt sa se Pitit gason wen, Bazlè Boniface wi ki te vin avè l pou mwen. Linèt sa a, li fè m wè byen. Ebyen se li menm. M wè manman li. Kèt. M wè manman l pa ba l bon sinyati wen. Ebyen se li pa pe ritye nan byen yo. Valè konden m genyen. Penta. Ah, alo. Wi. Oh, m la pi rèd wi. Eh! Kounya se kwense moun met moun. Pa gen pou pale la. kiyès m ap pale a? Manman ap rele w anndan wi papa. Efase w sou mwen! Kot tete manman w a di se bèf ki pèdi pitit nan lantiray.